Buenos dias, buenas tardes, bonjou, bonswa entènèt. Ankò jodi a se dimanch 19 jiyè 2020. Hoy es domingo 19 de julio 2020. Estoy aquí, tú sabes por qué? ¿Sabes por qué? Para ayudarte. Mwen la a pou m kapab ede nou avèk espanyòl. Ebyen, kòman w ka ede m? Abòne avèk chanèl la, epi kite yon like pou nou, pataje videyo nou avèk zanmi w, fanmi w, epi pataje l avèk tout kontak ke w genyen. Sa kapab ede nou nan pou nou avanse avèk klas yo. Byen, e rapidman nou pral pale w de yon klas ki enpòtan ankò jodi a nan espanyòl. N ap pale w de echanj. Echanj e echanj. E lè nou pale w de echanj, vèb la se echanje, echanje, e echanje. Enben, echanje a, nou di l se cambiar. Byen, cambio o cambiar. Cambio o cambiar. Cambio, cambiar se vèb la a lenfinitif. Cambio, sa vle di echanje. Cambio, cambiar egal echanje. Ebyen, nou pral pale w de echanje, sa vle di tout fraz ke nou pral pale la yo se echanj ke yo ye. Dakò? M pa oblije tradui pou m mete tradiksyon an nan bò a paske ou gentan konnen se echanj ke nou pral pale. Dakò? Ebyen, an nou repete l. Español, Hoy es domingo 19 de julio 2020. Cambio, cambiar, igual échanger en français. Cambio, kisa cambio a menm ye? Cambio, ¿qué significa la palabra cambio? Kisa sa vle di cambio? Ebyen nou pral wè. Acción y resultado de cambiar. Entonces, cambio es la acción y resultado de cambiar. Cambio a se aksyon e rezilta de echanje. Dakò? Dechanje. Cambio a se aksyon e rezilta de chanje. Cambio es la acción y resultado de cambiar. Nou ka jwenn yon egzanp rapidman, se cambio de aceite. Nou ka di e, e, cambio de aceite. Voy a cambiar aceite en mi vehículo. Voy a cambiar de aceite en mi jipeta. Voy a cambiar de aceite en mi motor. Voy a cambiar de aceite. M ap chanje lwil. Cambio de aceite. E nou kapab di, e, cambio de vida. Cambio de vida. Cambio de vida. Cambio de aceite. Chanje lwil. Échange de l'huile ou chanje lwil nan machin ou pa egzanp. Cambio de vida, w ap chanje vi. Un changement de vie, non. Cambio de vida. Voy a cambiar mi vida. M ap chanje vi m. Cambio de vida. Cambio de aceite. Cambio de aceite. Cambio de vida. Dile. Cambio de aceite. Chanje lwil. Cambio de vida. Changement de vie. chanje vi w. Ta renmen chanje vi w. Chanje vi w. Pou chanje vi w, w ap aprann espanyòl avè nou. Depi w aprann espanyòl, ou chanje vi w. W ap gen yon lòt fòm de vi. Dakò? Byen. Mudanza, modifikasyon. Mudanza se deloje. Deloje, ou te nan yon kay, ou soti nan kay la, ou ale yon lòt kote. Pa egzanp, ou te gen dwa nan yon lokal komèsyal kote ke ou t ap vann, epi ou rive yon lè ou di, a non, lokal sa a, zòn sa a, m pa vann byen, biznis mwen an pa mache byen, komès mwen an pa mache byen, ebyen, m ap chanje lokal. Epi ou deplase tout sa ou te genyen nan lokal la, w al mete l nan yon lòt lokal, epi biznis ou ap mache lòt kote a. Sa se mudanza, ok, mudanza se deloje, deplase, ale yon lòt kote, soti yon kote pou ale yon lòt kote, yo di sa an espanyòl, mudanza, ok, mudanza, lele, mudanza, oubyen ou ka di modifikasyon, modifikasyon, modifikasyon se chanje, modifye, ok, mudanza, ou deplase kote ou te a, w ale yon lòt kote, yo di sa an espanyòl, mudanza, ou soti nan kay ou a, w al nan yon lòt kay, w al nan yon lòt kay, yo di sa, mudanza. Oubyen ou kapab di, si ou gen yon chanjman w ap fè tou, ou ka di modifikasyon, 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 modifye, modifikasyon an fransè. Byen, pa gen pwoblèm non. E Cambio de gobierno. Cambio de gobierno se chanje gouvènman. Pa egzanp, Repiblik Dominikèn chanje gouvènman paske yo fè eleksyon nan dimanch ki te 15 lan, mwa sa a menm, epi kiyès ki eli prezidan? Se Luis Abinader. Ebyen, Repiblik Dominikèn chanje gouvènman. Se pa Luis Abinader sèlman, ebyen yo chanje senatè, yo chanje depite, azèk, kazèk, etsetera. Ebyen, chanjman de gouvènman, yo di sa, cambio de gobierno. Dele, cambio de gobierno, cambio de gobierno. La República Dominicana tiene un cambio de gobierno. Ok? La República de Haití necesita un cambio de gobierno. Repiblik Dayiti bezwen yon chanjman de gouvènman. Ok? Cambio de gobierno. Dele. Cambio de gobierno. Cambio de gobierno. Byen. Intercambio. Intercambio, sa vle di se men sa a te la epi m ap chanje l, m fè sa. Pa egzanp, m gen de makè sa yo nan men m, epi m di m ap fè entèchanjman epi m fè sa. Ok? Ok, ble a, wouj la te nan men dwat lan, ble a te nan men goch lan, epi m chanje l, woup, intercambiando. Ok? Intercambiando, mírala ahí, woup, intercambiando rojo, azul. Rojo y azul, intercambiando, woup, ok? Entèchanje. Sa vle di m ba ou, ou ban mwen. M ba ou, ou ban mwen. Sa yo di intercambia. Intercambio. Intercambio. Ebyen, cambio de cromos. Cambio de cromos. Cromos la, se yon bagay atomik, yon bagay ki gen yon koulè gri, ke yo kapab chanje nan metal, pa egzanp, kèk metal yo itilize l nan fabrik. Dakò? Nan fabrik, pa egzanp, nan penti, penti, pintura, sa yo pentire kay lan, nan pintura, etsetera, etsetera, yo chanje cromos. Epi moneda, moneda tou se yon metal li ye tou, nou kapab di moneda se lajan, lajan se yon metal, epi yo kapab itilize lò ladan l tou, ebyen nou kapab di moneda. Nou di cambio de cromos, o nou kapab di cambio de moneda. Cambio de cromos, cambio de moneda. Cambio de moneda, si m genyen yon lajan ameriken epi m bezwen chanje l pou lajan ayisyen, goud. Si m gen dola m bezwen chanje l pou goud, ebyen m kapab di cambio de moneda. Cambio de moneda. Oubyen m di tou cambio de dinero. Cambio de moneda, cambio de dinero. M gen pesos, m bezwen chanje l pou dola, cambio de moneda. Moneda. M gen dola, m bezwen chanje l pou pesos, cambio de moneda. M gen reas, m bezwen chanje l pou dola, cambio de moneda. Cambio de moneda. Ok? Siksesivman. Cambio de moneda. Échange de l'argent. Byen. Fraccionaria. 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 Ebyen m kapab di, no tengo cambio, no tengo cambio, m pa gen monnen. M pa gen monnen pou m chanje 100 dola. M pa gen monnen pou m chanje 100 goud. M pa gen monnen pou m chanje 500 goud. Ebyen, no tengo cambio. Si m ap vann epi yon moun ban m yon biyè epi m pa gen kòb pou m chanje l pou m remèt li monnen, m ap di, no tengo cambio. No tengo cambio. M pa gen monnen. No tengo cambio. No tengo cambio. Ok? Dinero, cambio, se dinero ke se devuelve después de comprar algo. Ebyen, no tengo cambio, sa se lajan ke yo remèt ou, ou kapab remèt lè ou achte. Ou achte nan yon biyè, epi y ap remèt ou monnen. Si yo gen monnen, yo remèt ou monnen. Ou bay biyè a, yo remèt ou monnen. Si yo pa gen monnen, yo pa gen monnen, yo gen dwa di w, no tengo cambio. Epi ou tande moun nan di, no tengo cambio, li pa gen monnen pou l remèt ou. Ok, si ou menm ou ki ap di, tengo cambio, w ap retire no a, w ap di tengo cambio, m gen monnen. Ok, m gen monnen pou m remèt. Dakò? E finalman, nou kapab jwenn yon lòt. No me has dado bien el cambio. Ou pa ban m monnen an konplè. No me has dado, no me has dado bien el cambio. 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 Ou pa ban m monnen an konplè. No me has dado bien el cambio. Sa vle di yo twonpe w, yo vòlè lajan an sou ou, yo pa ba w monnen an konplè, yo pa ba ou kont, yo pa ba w kòb la kont, ebyen di sa non. No me has dado la de vuelta completa. No me has dado bien el cambio. No me has dado bien el cambio. N ap fè yon repas rapid, n ap repase pou ou. Español, hoy es domingo 19 de julio 2020. Cambio, cambiar, sa siyifi echanje. Tout sa nou pral pale la, li se echanje. Cambio, acción y resultado de cambiar. Ejemplo, cambio de aceite, cambio de vida. Mudanza, modificación, cambio de gobierno. Intercambio, cambio de cromos o monedas. Fraccionaria, no tengo cambio, dinero que se devuelve después de comprar algo. Al supermercado, por ejemplo, no me has dado bien el cambio. Muchas gracias. La clase de hoy, entiendo que era muy interesante para comprar al supermercado, donde quiera. Adiós. La próxima vez.